Kòman nou ye, kòman nou ye, men kòman ou menm ke Shani Tech System fè website pou ou, men kòman pou ou mete atik sou website yo. Lè nou fin fè website la pou ou, n ap livre w li pou w kapab mete atik pou ou ka monetize website ou a. 1, ou prale, ou pral konekte a sit ou a via link ke nou voye ba ou, ou konekte. Lè w fin konekte nan dashboard ou a, la, ou rive nan dashboard la, w ap klike sou bouton plis sa. Lè w fin klike sou li, ou klike sou post. Lè w fin klike sou post, ou ale nan espas blanch lan, ou paste atik ou a. Atik ke ou ale sou lòt sit ou kopye, sa se tit la. Konprann? Ou kopye tit la, ou mete l la. Ou mete l nan tit la. Kounya la, ou prale ou mete l nan kategori. Li se yon kategori news, ou mete l nan news. Ou mete li nan news. Lè w fin mete li nan news, kounya ou pral mete imaj pou atik la. W ap klike sou select image. Klike sou fill pou al jwenn foto ke w ap mete sou li a sou telefòn ou. Mwen m ale nan gallery. Epi m ale nan download. Epi la, m ale m pran foto ki koresponn avèk atik ke mwen menm mwen t ap mete a. La m klike sou set featured image. Epi la atik la pare, mwen pibliye l. Mwen pibliye atik la. Konprann la, view post. M ale la, m gade atik la, men atik m sot pibliye a. Dakò? Si w vle edite, si w fè yon erè nan atik la ou ta vle edite l, ou ka klike sou ti kreyon sa ou wè la. Ti kreyon sa. Epi ou klike sou li, l ap voye w nan atik la pou w edite atik la. Konprann? La a se kote ou prale tout opsyon website la gen. But sa se rechèch pa w pèsonèl ki pou fèt. Konprann? But pati sa se pati pou mete atik. Mèsi paske w t ap gade videyo a. Shani Tech System te kontan fè fòmasyon sa pou ou pou konn kòman pou mete on atik sou website ou pou w ka monetize website ou. Mèsi.